Qui ne connaît pas cette figure emblématique de la musique haïtienne, l'une des plus belles femmes du monde? Avec plus de 463 000 abonnés sur TikTok, 182 000 sur YouTube et 618 000 sur Facebook. Youn nan pi gwo challenge ke m bay tèt mwen sou chanèl sa, se repouse limit mwen. Se fè yon seri de bagay ke anpil moun dakò ke yo enposib e ke mwen menm mwen wè a ki nivo, a ki pousantaj ke m ka reyisi ladann. Si m pa reyisi, pa yon pwoblèm. Men objektif la se reyisit ke l ye. Rezon sa ki fè jodi a, nou bay tèt nou 24 è, 24 è pou nou retwouve Fatima an FaceTime. E m panse that's gonna be great. Du coup, guys, m pa gen ankenn enfòmasyon de baz sou Fatima. M sèlman ka ekri l sou TikTok, sou Instagram, oubyen sou Twitter, ou X, jan yo rele l la. Men m pako genyen X. M pa gen X sou telefòn mwen. So, pral gen obligasyon pou m enstale l, omwen pou m ka wè si m jwenn li. Men premye bagay ke n ap fè, se ekri l sou TikTok. Ekri l, pwopoze l sa. Ban m wè. Fòk nou jwenn yon sans pou nou apwoche li, ki pou l bay sa nou di l la valè, paske pou l wè li gen yon enterè, men byen ke se petèt pa pou li, men li twouve li petèt enpòtan ou jije nesesè pou l ta dakò gen nou an FaceTime. An nou swiv. M panse premye bagay ke n ap gen pou n fè, se chèche yon lòt telefòn, epi n tcheke kontak. M pral tcheke kontak li dabò sou TikTok. N ap kontakte l sou TikTok, epi n ap wè ki rezilta ke n ap jwenn. Men m ap tou pwofite kontakte l sou tout lòt platfòm yo, paske m pa gen yon moun, yon entèmedyè m ka pase de li menm pou jwenn Fatima. Paske sa se yon vrèman tou nouvo. An nou gade pou n wè sa n ap jwenn. Au début, tout s'avère très facile, très intéressant. Je ne savais pas encore que cela allait être fatigable. Ben, comme l'objectif c'était d'avoir un FaceTime, je n'ai pas abandonné. Regardez la vidéo jusqu'à la fin pour découvrir les résultats. Et abonnez-vous. Sa se mesaj mwen kite pou Fatima. Salut Fatima, mwen se Fritz, kòm sa endike, mwen nan yon challenge pou m jwenn ou an FaceTime avan 24 è de tan, sinon mwen pap genyen konkou a. Please, li mèt se 3 minit m ap mande w pou fè avè m nan yon FaceTime, please. Epi n ap voye l ale. Ok. Let's see what's Guys, èske nou ka imajine Fatima k ap di, ba, le con celui-là? Mais je vais pas t'avoir en FaceTime. Je suis pas un de tes potes, ou une de tes potes, ou quoi? On attend jiskaske nou prale sou yon lòt platfòm. Li ta sipoze Instagram oubyen X. M pa gen X, m pa gen Instagram. Ba wi, m konnen, ok. Ou pral di tout bagay, men m pa gen. M sipoze enstale yo. Oh, that's gonna be hard. Let's see. Ce que je ne vous ai pas dit, j'ai aussi laissé un message en commentaire sous sa dernière vidéo. Guys, aprè TikTok, ke m lage 2 mesaj, youn anba yon videyo ke l fèk poste, avèk lòt la, se dirèkteman nan mesaj li. M jwenn kont Facebook li, Fatima Altieri. Donk, m pa t ko swiv li sou Facebook, an ap tou fè sa, epi n ap ekri l yon lòt mesaj ankò. C'est pour dire que nou p ap ekri yon sèl mesaj la epi that's it. Nou ap ekri lòt mesaj e sou TikTok, e sou Facebook, e sou tout lòt platfòm yo, e nenpòt lòt fason ke nou ka twouve l, pou nou pèsiste e pou nou pwouve ke sa n ap fè, sa n bezwen an, sa n bezwen fè a l enpòtan, trè, trè endispansab pou nou. Oh, c'est bien. Petèt ou ka pa wè l. Yo ban nou email li dirèkteman. Alò, nou espere ke se yon vrè email. Yo ban nou email li dirèkteman. Yo di nou èske nou vle ekri l email li. Oh, m pa swete ke se mesaj, m pa vle twonpe. Se email li, guys. Li make boopfatiful@gmail.com. Donk, m oblije repete l paske li sou Facebook. M espere ke se yon vrè email. Men sa se yon email biznis, bien sûr. Pou moun ki bezwen fè biznis avèk li, yon seri de bagay. Si toutfwa ke w ta vle ekri l pou vin pèfòme pou ou, tout sa. Anfen, m panse tout sa. Du coup, guys, nou pral fè menm pwosesis la. Nou prale ekri li sou email. N ap ekri menm bagay yo, bon, avèk plis de, ou konnen, plis densistans. Epi pou nou pwouve l ke li trè enpòtan sa n ap mande l la. Ok, m refè menm kopi kole menm mesaj ke m te mete yo. Men amwens ke m ap ajoute ladan l, sa m ta ajoute, guys? M ap fè l konnen ke mwen se yon fan enkondisyonèl, se vrè. Se vrè ke m vrèman renmen l. E m panse ke se atis fanm ke m pi renmen nan endistri nou an. Fatima bientôt à l'écran. Ok guys, nou gen sèlman 24 è, men pa kont, n ap kite yon ti espas de tan pou omwen si moun nan okipe, pou l ka gentan li mesaj la epi pou l fè n repons, pou l ka verifye mesaj li e wè ensistans yo, kòmsi, kòman m te ka di, m p ap di regilarite non, men konsistans ki gen nan mesaj la, nan sa ke m vle fè a. Donk, n ap kite yon ti tan pase, an atandan ke m pral chache yon bagay ke m manje, epi n ap tounen pou n wè èske pa gen rezilta, e si gen rezilta, malerezman videyo a ap tou fin la. Si pa gen rezilta, n ap kontinye jiska avan 24 è. Sa se nouvo challenge ke n ap. Oh my goodness. Oh my goodness. Challenge e jwenn Fatima avan 24 è nan yon FaceTime. Je n'ai jamais dit que ce serait facile, mais je voulais tenter le coup. J'attendais. J'attendais encore. Et encore. Et encore. Et encore. Jusqu'au moment où. Et c'était pas elle. Je n'ai reçu aucun message, aucun signe, et je n'avais pas d'autre contact. Abonnez-vous pour m'encourager à faire plus de vidéos comme ça.